Men moun jan pou latè titan nan koko manman l. Titan. Sa vle di nou ap viv nan yon anviwònman ki polye pa rapò avèk Lakouwòn ki poze pwoblèm. Yo ban nou bri, yo pa ban nou dlo, nou nan yon anviwònman, se Lakouwòn ki pèmèt zòn nan pa pwòp. Mentnan, timoun yo pa ka etidye pa rapò a bri an, pa rapò a bri an, timoun yo pa ka etidye. E anplis, tout pi ki fouye la yo, Lakouwòn gen yon dechè ki karakterize, ki toksike dlo yo, li pèmèt ke nou menm nou pa ka viv. Sa rann ke nou pwoteste kont Lakouwòn, pou ke Lakouwòn ban nou yon chanjman pi meyè, paske nou menm nou pèmèt Lakouwòn eksprè tou. Lakouwòn ba nou dlo a, se pa yon kado, se pa yon kado Lakouwòn ap fè nou lè l ap ba nou dlo a. Paske, dans la mesure où lè pa t ko gen Lakouwòn la, lè n te konn fouye yon pui la, nou rale dlo a, dlo a te bon, nou te konn sèvi avè l. Mentnan, avèk Lakouwòn ki lage prèske tout dechè, tout dechè petwolyè yo, li lage nan sòl la, ki fè kòmsi lè w ponpe ponp lan, dlo k monte a pa pral monte avèk gaz, li monte avèk lwil. Donk se yon dlo ke w pa ka itilize. Se pa yon kado l ap fè nou. Se dwa nou nou gen pou n mande pou l ba nou dlo paske se li menm ki entoksike dlo yo. Anvan ke nou ale, pou pa di se voye n ap voye moute sou Lakouwòn. Nou fouti videyo atè a la a. Nou pou nou wè nan ki eta moun ap viv nan peyi kote fatra, fatra anvayi nou. Gade, labou, marengwen anvayi nou. Atè la m soti, lè yo rele m nan telefòn yo di m kouri vini, lè m vini m jwenn m gon ti pè marasa, m jwenn y ap triche atè a yo tonbe, y ap detire. Lè m mande sa k pase m tande se gaz ke Lakouwòn bay. Poukisa Lakouwòn bay gaz? Pandan gaz maten se lopital yo kouri avèl la. Anmwe manman ap toufe kounya m kot manman ye kot vide lopital yo kouri avèl yon ti bebe 15 jou. Nou gon bri k ap nwi nou 24 sou 24. Wè sa m di w? E an bon prensip Lakouwòn dwe nou kouran. Paske ba Lakouwòn dwe nou kouran. Kot lòt la? Lakouwòn dwe nou kouran. Lakouwòn dwe nou wout. Wè sa m di w? Okontrè, Lakouwòn dwe nou dlo. Kisa Lakouwòn ba nou kòm rekonpans? Se bri 24 sou 24. Konn gen odè la. Lè gen odè a, se an pwovens m oblije voye yo, m pa ka kite yo la. Lè yo fè yon de twa jou yo pa fonksyone, gen odè yo lage la, pa gen moun ki ka fonksyone bò isi. Ou wè zanmi an pale afen ke pou n pran wout, solisyon an se pou l al fè l nan Titanyen. Paske vrèman sa nou donn du fil à retordre. Nou pa bay sa. E pou l retire l, Roger Jean, Raymond Jean, pou l retire l. Kisa? Sitiyasyon pa bon, bri a pa bon pou nou.